Jodi a, wè kòman n ap swiv sou mwen. Mwen bay pwoblèm sa. Oh, yo. Oh. Poze papye a ban mwen, frè. Yo rele m ankò gen nèg, kòman w plis konsa nan baz la nèg? Yo, mwen peyi sa menm. Peyi sa dwòl nèg, bon kote moun ka viv vre non nèg. Bagay mwen k ap pase la mesye, bagay la grav mesye m pa ka pale vre. Yo, e kisa k genyen menm nèg? Yo menm, yon krim ki sot fik fèt la, mesye, ou wè peyi sa lè m di nèg pa ka viv ladan, ban m esplike w menm. Lòtrejou la nou tande kòman yo tiye yon timoun ki fèk sot fè filo, menm rezilta yo pa tann li pran nèg yo asasine l menm. Evelyne Sincère monchè, ou wè ki hit bagay sa fè menn, sa se yon gwo krim. Sa k pi dwòl la toujou menn, yo tiye yon nèg ki nan inivèsite menn. Kounya mesye, lòd de batonye de Pòtoprens wi mesye, nèg yo tiye mesye. Sa poko janm anyen la toujou mesye. Se krim ki fèt jodi a k pi mal menm. Se li k fè mal menm ki wè nèg. E sak pase nèg? Ou pa ka gon bèy konsa nèg pou kenbe sè. Yo banm di w menm. Bagay la twò dwòl mesye. Une fillette de 6 ans wi qui a coupé la tête d'un avocat. Anmwey! Yo nèg e kisa granmoun an di menm? Yo, sak dwòl la nèg, granmoun sitirèz la kanpe la menm, menm devan pòt yo pa ka pase non nèg. Ah mesye nan mache pou li mesye. Non mesye fòm di nou sa, nou pa preche vyolans non. Nap map moutre nou kote ye, nap pran ti pitit la nou mennen li bay lapolis. Yo, bagay la pa konsa non. Bagay la pa konsa non. Ti fi a koupe tèt yon avoka epi nou prale. E pa fè lach mesye! Fè lach mwen sou fè mwen kanpe la. Pa gen bagay fè lach wap pale la monchè oh. Mesye, kòman sa ranje nou? Mwen pase yon timoun fon krim, nan fè bèy bèy. Mesye, eskize mwen. Manman sitirèz la, de ki lakèl de manman sitirèz? Oh, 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 eskize. Oh. Nou rive la. Sa k gen la, sa k gen la? Oh, oh, tann. Une fillette de 6 ans qui l'a coupé la tête d'un avocat. Se li menm sa? Wi. Bèl bagay, ebyen ok. Un groupe d'hommes qui va couper la tête d'un tapajè. Kanpe la, kanpe la, kanpe la.